an deja, se Nerly Femme Courageuse ki antre lakay ou jodi an avèk yon ti vlog ki pap twò long guys. Jodi an mwen pral travay, m poko konnen si m ap antre travay, si m pap antre travay. Poukisa? Paske depi semèn pase m te gentan di mwen gen yon randevou jodi an m ap soti, m pap ka vin travay. But, m vin pale kote an ankò, depi nan aswè m tou ekri moun yo, m di yo ke m ap vin travay paske m pa ale kote an ankò. M eseye ekri yo, m poko jwenn repons, men l fè 9 è 11, 11, m ta sipoze antre a 9 è won. But, m te pran ti tan pou yo te ka reponn mwen, yo poko reponn. Kounye la, m fè nan m ap soti lakay lan, m rele, li sone san repons. M poko konnen, guys. So, m nan lari an la, m pral travay. Desizyon m se te pou m al travay, m pa ko konnen kisa moun yo fè, si yo te pran yon lòt moun oubyen m pa konnen si yo pa la, paske nan kay m ap travay. Fò m ti veye limyè a tou, guys, paske m nan limyè wouj. Paske se nan kay m ap travay, guys, m gon pasyan, e lakay li m ale chak jou pou m travay, but m pa konnen kisa moun yo fè ak kisa yo pa fè. Ok, guys, m prale la, m pa konnen sa m ap fè. E lè m rive m ap konnen, but avan m antre m ap eseye rele yo ankò, paske m pa ka rantre konsa lakay yo, paske m te gentan di yo m pap la. Nou konprann? M te gentan di yo m pap la, m pa ka nèk antre konsa pou m al antre lakay yo san ke yo pa di m antre. E si m rive, yo di m ok, m te gentan di m pap vini, m pa bezwen antre, ok, m ap tounen lakay mwen, men m jis pa t vle pèdi jou an. M te vle rete lakay mwen, men m pa t vle pèdi jou an, guys. Paske lè w pèdi yon jou travay nan USA, e kòmsi ou te pèdi semèn nan nèt, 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 guys, ok? E kòmsi ou te pèdi semèn nan nèt. So, e sa k fè m ap try la pou m ale. M ap try pou m al travay. N ap wè talè, guys, paske m ap kondwi la, telefòn nan nan yon men. Kòm m wè gon limyè wouj devan, m panse m ap fè yon ti kanpe, m ap fè yon ti ralanti. M te pran HHA, guys. Se sa k fè m gon pasyan lakay li m ale. E m gen pou m al pran CNA a, but m anvi pran yon lòt, paske plen lòt, plen lòt bagay, plen lòt metye. M anvi pran yon lòt. M pa t anvi rete sèlman nan HHA a, plen lòt. M poko konnen, paske fòk se tan. E tan pou al lekòl lan, fò m kreye tan. Paske deja m gentan gen 2 timoun. Youn al lekòl, youn pa al lekòl, fò m kreye tan pou m kapab konn sa pou m fè. M anvi chanje yon lòt bagay. Men limyè a. E m ap di nou mèsi pou ou menm ki toujou ap swiv Nerly Femme Courageuse, guys. Pa bliye, nou la, nou se yon fanmi. Pataje, like. On like, si nou ban mwen yon like, yon kòmantè, l ap ankouraje m plis pou m fè ti vlog. Pa fè ti pale, fè ti videyo, fè ti prank si m kapab. Paske pou tout moun m te ka fè prank sou yo a, yo pa tèlman pre m. Sa k pre m yo pa gen tan. Nou konprann? Grangou, m te vle al pran ti, m te vle al pran ti chicken nan 7-Eleven nan. Santi m grangou, guys. Chak maten, moun yo konn kite kafe mwen. Maten an, m pa nan kafe. Si m antre, m pa nan kafe. Paske, bon, ou konnen. Nou konnen blan, blan gen wi non. Blan gen wi avèk non, guys. Depi yè m lave cheve a, m te di maten an m ap fè yon lòt kwafi. Bon, maten an la, lè m te lage yo tèlman rèd, m tou pran très la, m lage l konsa. Très ki te lage devan, m tou fè l konsa, epi m fè yon ti demele sa, m fè yon ti chou. Afè bagay cheve natirèl la, li bon vre wi, men lè w lave l pou demele, li pa dous non. Oh non. Li pa dous, guys. Apa pale. Mwen, lè w lave cheve an pou demele, li pa dous. But m prale travay lan la, ok? M prale. Atè a make school, m pa dwe kouri twò fò. Nou wè speed yo ban m pou m kouri an la, 15. Nou wè 15. Limit lan e 15. M pa ka kouri twò fò. M ap fè yon ti ralanti. M ap pase bò lekòl. Ok, m ale. Depi n ap. ap pase devan yon lekòl, nou pa ka kouri fò, guys. Se dousman, dousman pou kouri. Mwen menm m potko konnen bagay yo byen. Lè m dèyè yon machin, m wè machin yo devan e kò y ap kale. M di, bon, sa yo gen yo kale kò yo konsa? Men m pa janm klaksone yo. Sa yo gen yo kale kò yo konsa? Gade yo pa janm kouri, poutan m pa t konnen lè w ap pase devan yon lekòl depi atè a make school konsa, ou sipoze kouri omwen a 15. Ou pa dwe kouri twòp. Ok, guys. Sinon, si te gen yon elèv oubyen nenpòt moun k ap pase, ou ta teke moun sa, oh, oh, nou konn sa k pase deja. Anpil nan nou gentan konn sa k te pase deja avèk yon chofè, yon Ayisyen. Sa ki pase sitwayen an, sa fè m mal, sa byen fè m mal. Bon, sa gentan fèt, guys, ok. Sou wout lanmè la m prale, m ap eseye vlog pou nou. M ap eseye fè ti vlog lan pou nou la. Sa e pou bèl fatra. La m ka kouri fò. Ok, guys. La m ka kouri fò. Fò m di nou sa. A on mi m kenbe telefòn nan, ok? Gen limyè wouj la. Gen limyè wouj nan figi m. Woy, men l tou vè, m tou ale. Nou wè sa k fèt la, wi. E a on men m kenbe volan la, mwen menm. Mwen, m pi alèz lè m ap kondi volan. Menm ke m kenbe la, on men lòt men an fò l lib. Bon, men kounye a m kenbe yon bwat telefòn nan men m la. 9h18. M pa konn a ki lè m ap rive la, guys. Nou wè la ankò, se yon lekòl. Sin sa, sin sa. Yo di gen yon lekòl la. Limit sa se 20. Mwen di nou gentan wè, fò m ale dousman. La, limit sa se 30, men se lè w fin kite lekòl la, ok? Lè w fin kite lekòl la. Ba, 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 m pa ka al fò. Jan m di nou an, m pa ka ale fò. Fò ale dousman, paske toujou gon machin polis la, guys. Ah, lè m fèk ap pase nan wout sa, m di, poukisa y a toujou kanpe la? On estati? Poutan petèt lekòl lan k la, guys, toujou gon machin polis. Ou ta pase la on vitès ki depase lè bòn la. Yo tou ba w limyè la. Yo tou kanpe w, yo tou pran w. Fò m ale avan, wi, baz. Thank you. Kounya la m ka al fò, ok? M wè yon limyè vè anlè a la. M pa konn si nou wè limyè vè la. Nou pa p wè l. Nou pa p wè limyè, mwen ka p wè l. Nou pa p wè l nan kamera konsa. Kounya nou ka wè l. Nou wè limyè vè la, li vè, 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 vè. Si m ka ale. Ok. Ok guys, pandan m rive a, m pa kanpe bò. Ok guys, pandan m rive a, m pa kanpe bò lakay yo a, m kanpe pi wo, m rele dam nan ankò, li di m wi paske li t ap dòmi. Li te gentan kite pòt la ouvri pou mwen, m ka antre. M di l ebyen ok, dakò. Kounye a guys, m pral travay. Se la m met fen nan vlog la. Mèsi dèske w t ap gade m. Si w renmen videyo a, wa kite yon like, yon kòmantè, epi pa bliye pataje l, ok? Bye bye.